Pandan l ap bay mari l manje avèk pitit li, sonèt kay la sonnen. Lè l kouri sot deyò, li wè se yon zanmi l ki prèske pou kriye. Li di l kisa l gen la. Zanmi an pa reponn, li vole sou li, epi l tonbe kriye. Li di pa kriye, ça va aller. Li antre anndan avè l, li di l sa se mari m. Epi l di cheri, sa se zanmi m, l ap fè kèlke jou avèk nou isi a. Misye di oke. Epi l di demwazèl la, fè tankou w te lakay ou. Misye retire linèt li pou l gade demwazèl la nan je. Gade jan demwazèl la ap gade l. Kounye a yo chita a tab y ap manje. Misye met manje pou madanm li, madanm li di l mete pou zanmi an tou. Sanble paske misye mete pou li a, se deja lanmou pou li. Gade jan l ap gade misye, epi l pran pye l, l ap karese pye misye anba tab la pou fi a pa wè. Misye menm pran feeling tou, misye tonbe karese pye l anba tab la, pandan madanm li sou tab la. Nan demen si Dye vle fi a mennen timoun li lekòl, zanmi l lan sal mari l a yon bagay ki te nan men l jis pou l ka manyen misye. Pandan fi a ap manyen ti pitit la deyò a, epi li menm l ap manyen mari fi a anndan. Pandan fi a ap bo timoun nan deyò a, mari l la menm ap bo avèk zanmi l lan anndan. Waw! A kiyès pou n fè konfyans jodi a? Gade jan yo alèz. Epi anndan kè yo pa alèz vre. Li pa wè kiyès li wè, se mari w li wè. Moun sa yo se rat mòde soufle. Li pa zanmi w vre. Si l te zanmi w, e pa nan mari w li ta wè. Yon jou, pandan fi a ap antre, li wè sandal mari l avèk soulye fi a menm kote. L ale pou l antre, li di non. Epi l di, fò m antre, kay la se kay mwen. Li antre. L ap mache tou dousman pou l wè kisa k genyen. Vrèman, fi a t anndan avèk nèg la vre. Li wè vès mari l la atè a. La a, kounye a l ap reflechi. Bagay la ap sakaje l, li santi moun yo anndan. L ap kriye. L ap mande kiyès pou m fè konfyans jodi a. M mete w lakay mwen, gade sa w fè m. Li mare sanfwa l. Li di fò l antre, pandan l pral antre ti pitit li a rele l. Li oblije bay vag li vin jwenn ti pitit la, paske l pa vle ti pitit la ni wè, ni sispèk, ni konprann sa l wè a. L ale ansanm ak ti pitit la. Nan demen divolan l ap kale yon fwi sou tab pandan l chita avèk mari l. Demwazèl la li menm avèk ti pitit li a. Men l ap panse a bagay la, bagay la ap domine l jis li blese tèt li san l pa konnen. Dlo ap sòti nan je l. Li gade misye, misye gade, misye pa ka konprann. Li nève, l met bagay la la epi l vire do l l ale. Misye pa konprann. Nan demen maten, li di l, ou resi ap fè yon travay pou vi w. Men misye pa t konnen kisa l t ap fè vrèman. Sa k pase? Li rele misye vin gade. Li rele demwazèl la kouri vin gade. Lè yo vini, Yo vin gade se tèt yo ap gade lè yo t ap fè dezòd anndan kay la. Yo sezi, yo pa t konnen. Manzè kouri tire men zanmi l lan sou li, li nève. Yo pa t konnen si li te met yon kamera anndan kay la. L ap gade, l ap kriye, l mare pwen li wè sa l ta fè. Li gad misye, demwazèl la kouri vini, se mwen ki fè sa, se pa li menm. Li di, fout nou deyò anndan kay mwen an kounya, li fout yo chak yon souflèt, epi l vire do l ale. Li vire do l ale. Nan menm jou swa a, se kòmsi yo te gentan damou, misye bliye madanm li, misye mare pakèt li vrèman pou l al avèk fi a. Misye, demwazèl la di yo pa janm mete pye yo isi a ankò. Se pou m di w, evite mete moun lakay ou, zanmi w, fanmi w, fanmi madanm ou, fanmi mari w, pa viv avè yo nan kay pou w pa soufri demen. Se te Lonbray, mwen twonpe nimewo gwoup. Lanmou konsa, Waw!